Anvan nou gad videyo a, m ap envite nou abòne ak chanèl la, peze bouton abòne a, epi peze ti klòch notifikasyon an. Epi, mèsi! Frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. Ke gras Bondye kouvri nou. Non pa m se Maxivin Xavier, mwen fè pati La Prod Group. Se yon jwa pou m ansanm avèk nou jodi a. Jan mwen di nou an, mwen fè pati La Prod Group. La Prod Group se yon gwoup sinema. Li gen chanèl YouTube li. Ale, ale konnya, al abòne avèk chanèl La Prod Group la, tanpri mezanmi. Jodi a nou pral preche sou Sòm 23 vèsè premye. Kisa li di? M kwè majorite nan nou konnen li deja. Fransè li di L'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. An kreyòl li di, Senyè a se gadò mwen, mwen pap janm manke anyen. Bondye beni nou wi. Kote sa nou pa ka konprann nan? Senyè a, Bondye pa nou an, li menm li se gadò nou, nou pap janm manke anyen. Sòm 23 a, se David ki te ekri sòm sa. Bon, n ap defini kèk pwen anndan sòm lan. Nou gen Senyè a, e nou gen gadò a. Bon, n ap rete nan de pwen sa yo sèlman. Nou pa pale de Senyè a, n ap pale de gadò. Gadò an fransè, li vle di bèje. Definisyon bèje an fransè, se pran swen d'une personne ou un animal. E alò, nou wè se Senyè a k ap pwoteje nou, se li menm k ap pran swen nou. Si w santi w imilye, Senyè a ap toujou la. Li p ap lage w, l ap toujou pwoteje w. Li p ap lage w, l ap toujou kenbe pawòl li. Vèsè a vrèman klè. Bondye beni nou wi. Ou menm k ap tande m, si w kwè Senyè a se gadò ou, kriye yon kout alelouya non. Kretyen yo pè di alelouya wi, nou pa wè sa? Kretyen yo pè di anba pye m Satan wi. Nou pa wè m pa pale de rès vèsè yo, m poze, m pran de sèlman. Se pa djèdjè m djèdjè pou sa non mezanmi. Se nan rès vèsè yo ki gen bagay toujou. Kite nou pou n ay li rès sòm yo. Ay fin li rès sòm 23 a. Lè w fin li, w a di m sa w jwenn. Vèsè 4 la di, Menm si m ap pase nan ravin ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen. Ann fè yon ti kanpe la. Mande moun ki bò kote w la poukisa li p ap pè anyen. Mande yo, mande yo, mande yo. Bon, mwen menm menm, se paske Senyè mwen an ansanm avèk mwen. Si w kwè Senyè a ansanm avè w, di beni swa Letènèl. Gadon gras k ap opere nan nanm mwen. Gras, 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 o gadon gras k ap opere. Gras, gras, gras. S on gras sa ye wi. Jouk mwen menm tou, pou m pa pè nan fènwa. Ak sa m si w santi w gon gras andedan w, di beni swa Letènèl. Si w santi Bondye ou an gran, di beni swa Letènèl. Si w santi w pa gon kondanasyon pou nanm ou, di beni swa Letènèl. Si w santi w s on moun sove, di beni swa Letènèl. Jan 10 vèsè 11 di, an fransè, Je suis le bon berger, le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Lapè Bondye avèk nou wi mezanmi. Ankò Sòm 34 vèsè 10 di an fransè, Les lionceaux éprouvent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Mezanmi Bondye beni nou wi. Se pawòl Bondye a k ap fè nou viv. Se gras Bondye k ap fè nou viv la. Se poutèt sa m vin di nou, kenbe fèm, pa dekouraje, ke Bondye beni nou. Mwen vin di nou mèsi pou gwo èd nou, pou gwo sipò nou, si se pat nou, mwen pa tap rive nan mezi sa. Mèsi a tout moun kap swiv mwen, a tout moun ki toujou gad videyo mwen. Mèsi a tout moun ki konn gade videyo m yo, ki konn like epi ki konn kòmante. M renmen nou anpil.